Kòman w ye, anfòm? Silteplè, se pa Chichi? Ok, w ap eskize m wi si m deranje w. W ap eskize m wi si m deranje w. Se Diaspora James. Gen yon ti zanmi w ki te montre m foto w, men m p ap ka di w kiyès non. M wè w te vrèman bèl bagay sa yo. Sa m pral di w la, m pa ta swete l deranje w ni pa pran l mal. Pou fèt la la, m just bezwen yon ti zanmi pou m te boule yon de twa fèy papye 100 dola. Kòm pou la premyè fwa, m pa konn si sa ap ba w pwoblèm, m pa ta swete w panse mal. Pa pwoblèm. Yo, nan kilòt la gad yon fèt. Fèt la pa pot fri menm non frè m. Hey! Men m pa ko gen yon dola m achte mayo non frè m. M pa ba w manti, si se pou dola m achte mayo, m pa bezwen rad. Ou wè m lan m gentan twò fre papa. Non monchè, fò m sonje kolan monchè. M pa konn pou ou menm, mwen bwè m bezwen bwè se. Ou konn bwè tou? Men kaka. Ou sèlman ki gen bouch? M te anvi vann malèt la, men m pa konn si ap jwenn kòb. Apa nou te la mesye, mesye sa k gen la? Oh! Nou poze nou la mesye. M pa gen kontwòl ou non frè. Ah, apa nou papa, nou poze. Sa gen, sa gen. N ap fè afè nou la mesye. Ban m bon bagay m chita la mesye. Nan vye boutòch la. Mesye, fò n chache chèz met nan baz la, wi menn. Kounye a pil wè sa yo dèyè a la w ap di chèz. E si w vle, si w pa vle la ou ka kanpe. Pwoblèm kisa w gen la? Ah, pwoblèm. Bon bagay sa yo m gen sa plis ke pwoblèm menm. Ey, nou pa konnen depi moman fèt la la mesye. Telefòn madanm mwen pa janm gen chaj non menn. Ay fout. M pa janm ap rele manzè pou m jwenn manzè. M pa ka jwenn manzè nan telefòn menn. Manzè gen yon telefòn bagay tou nèf menn. Men depi moman fèt sa rive la telefòn sa pa ka kenbe chaj non mesye. M pa konprann bagay sa menm non menn. Pou mwa desanm la hein? Wi menn, depi mwa desanm sa rive a la, telefòn manzè pa janm ka kenbe chaj. Antre desanm nan menm. Desanm lan menm. Ou te konn jwenn li? Ah monchè, bon m di w telefòn tou nèf m ap pale a fanm nan tout tan men depi w wè moman desanm lan rive a la menn. Sim nan gen dwa ap ba l pwoblèm tou. Talè. Ou gen kòb? Ah bon ou konnen m pa gen anyen nan mouda m, ou konnen m pap travay menn ah. Imajine ou pa gen kòb e ou bezwen pou fanm resevwa apèl ou. Moman desanm ankò wi. Ban m di w yon bagay wè. Met nimewo l la. M pral plase tèt mwen kòm dyaspora pou m wè, pou m moutre w li disponib. Oh bèl ide, bèl ide. Met nimewo l la. Met nimewo l la. Ban m ba w nimewo l la. Men nimewo manzè a men. Rele manzè, rele manzè. Mèt voye l ale? Mèt voye l ale, rele manzè. Silans wi mesye. Fò m wè. Sa k pase? Hello, bonswa. Bonswa. Kòman w ye, w anfòm? Anfòm, wi. Silteplè, se pa Chichi? Wi, silteplè, mwen Chichi. Ok, w ap eskize m wi si m deranje w. Kòman? W ap eskize m wi si m deranje w. Se Diaspora James. Gen yon ti zanmi w ki te montre m foto w, men m p ap ka di w kiyès non. M wè w te vrèman bèl, bagay sa yo. Sa m pral di w la, m pa ta swete l deranje w ni pa pran l mal. Pou fèt la la, m just bezwen yon ti zanmi pou m te boule yon de twa fèy papye 100 dola. Kòm pou la premyè fwa, m pa konn si sa ap ba w pwoblèm, m pa ta swete w panse mal. Pa ba w pwoblèm? Ebyen ok. An, cheri, e konsa? Sa m te di w? M te di w pa gen fanm w ap kraze kò w. Non, pa gen pwoblèm. M pral jere sa, m ap jere sa ansanm avè manzè. Anmwey! Anmwey! Anmwey!